Sòm 23. Senyè a se gadò mwen. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat. Pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menmsi m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske, Senyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan. Ou ban m tout sa mwen bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m. W ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete pou toutan ak pou toutan gen tan. Parole de l'Éternel ki gen tout pouvwa. Mèsi Seyè, se baton ou avèk gòl ou ki sèvi m repa Seyè. Mèsi pou sa Seyè. Ou se gadò mwen, ou se bèje mwen, ou se tout pou mwen Seyè. Mèsi pou sa. Mèsi Seyè, se gras. Se gras ou fè m ki fè ou veye sou mwen chak jou Seyè. Ou pa kite zye w bat yon moman sou nou Seyè. O, si ou te kite zye w bat sou nou Seyè, o, nou pa konnen ki kote nou ta ye. Bat fèmen je Seyè. O, ènmi an ta fè dappiyanp sou nou Seyè. Nou pa ta konn kote nou ta ye. Men piske Seyè, ou rele Seyè, ou rele Bondye, ou se Bondye ki gen konpasyon, ou se Bondye ki gen lanmou, ou se Bondye ki gen mizèrikòd pou nou, Seyè, ki p ap janm fini. Ou pwoteje nou, ou voye zye w sou nou. Mèsi pou sa, Seyè. O non de Jezi, ki gen tout pouvwa, nou priye w konsa, Papa. Amèn.